jiyè 2021 an. Li te egzakteman 1 è 34 di maten, lè yon ofisye siperyè, ki youn nan ofisye ki anchaje sekirite prezidan resevwa yon apèl kote prezidan an di l li yo atake lakay li, li òdone li pou li vini avèk twoup pou vini defann li, vin pwoteje l. Genyen omwens 3 rapò Radyo Kiskeya jwenn nan sous li kapab fè konfyans, yo voye nan dat 8 jiyè bay direktè jeneral polis lan konsènan ensidan ki te pase kay prezidan, ensidan grav, terib, ki abouti ak lanmò l, lapolis Nò avèk Léon Charles nan tèt li, ni tou prezidan CSPN nan, premye minis de facto Claude Joseph pa janm pale de yo, pa janm fè referans. Paske se toujou menm kesyon an, tout moun nan popilasyon ap poze, kòman kay ki gen pi gwo sekirite nan peyi a fè sibi atak sa san ke moun ki t ap siveye prezidan an yo pa janm leve menm ti dwèt yo? Kòman yo ka eksplike sa? Ebyen se nan fouye zo nan kalalou apati de rapò sa yo epi nou gen kèk eleman repons ke otorite yo pa t janm bay popilasyon. Pou ki rezon? Sètènman yo gen rezon yo pou sa. Nan youn nan rapò sa yo, gen youn nan responsab sekirite kay prezidan ki remèt rapò li pou l pale de ensidan sa ki rive granm maten 7 jiyè a, piske lè n nan inè di maten, se li gentan lòt jounen an, e li di li te bò zòn, depi bò zòn inè di maten, lè prezidan an te rele l pou enfòme l gen yon atak ki ap fèt sou rezidans li. E dat sa, li te di se moun ki non idantifye. E konsa, li te pase m lòd pou m voye ranfò rapid nan rezidans lan. E imedyatman, mwen te rele asistan m, epi nou te pran wout lan, daprè sa ofisye siperyè sa a, nan rapò l li a, Radyo Kiskeya rive jwenn enfòmasyon an, e li pale a, e li rele direktè jeneral polis lan, e li mande apui inite espesyalize tankou USGPN avèk 4 team pou yo imedyatman pou yo te vini nan rezidans prezidan pou vin ranfòse paske te gen moun la deja. Epi apre sa, ofisye siperyè sa nan lapolis lan deplase pou l ale kay prezidan dirèkteman. E lè l rive pou l antre kay prezidan an nan kafou Pèleren 5 lan, paske sa depann de kote w ap soti, de tout fason gen fòk ou vire, e lè l vini pou l antre, li bare ak 2 moun ki pa idantifye, ki te ame jouk nan dan, ki te gen mayo nwa sou yo, pantalon djin, e ki rale zam sou li, ki flache l nan lannwit lan. Nan menm moman, li rale bak nan machin ni. Epi, kòm yo te pi fò pase l, paske yo te pi plis, li pa tante anyen. Li kanpe a distans, l ap obsève jiskaske yo menm yo vin deplase. Pandanstan sa, nan rapò l voye ofisye siperyè sa bay direktè jeneral polis lan, ebyen, li pale avèk yon lòt responsab nan sekirite prezidan an, li mande l ki kote l ye, paske l te deja alète l, li di l ki kote l ye jewografikman, li di l kanpe kote l ye a e bare wout lan pou anpeche asayan yo deplase paske y ap pran direksyon pa l la. Epi se apre yo fin ale, e dat sa a, yo kòmanse operasyon pou kenbe yo epi ki pral pèmèt yo arete yo jan ke nou konnen an. Epi yo pral li pral debouche sou 2 polisye CIMO USGPN ke asayan yo, bon yo pale de mèsenè, de asayan ale vini, e te pran yo an otaj. E omwens genyen 3 polisye CIMO ki te deyò kay la, yo jwenn yo, yo te menote epi dezame. E lè ofisye siperyè sa a antre nan rezidans prezidan an, li jwenn yon èd de kan prezidan an ansanm avèk chofè l ki fè l konnen pa gen anyen ankò, tout bagay fini. Alòske li menm li ta pral tante wè si l te ka kouri lopital ak prezidan an, e nan moman l t ap rive a, se dat sa a yo t ap soti ak madan prezidan an e ki te blese, ki t ap kouri lopital. Imedyatman, li di li te rele youn nan pwòch prezidan an e ki li pa t kapab jwenn, e moun ki te responsab sekirite a, epi apre yon bon moman, li vin parèt e misye sal sou konn penyen ti dan, li fè konnen se atè l te woule pou yo pa t touye l, li te oblije kache nan moman asayan yo te antre nan kay lan, epi pa la swit avèk yon lòt responsab, wo responsab nan administrasyon an, ofisye siperyè sa a te la lè jij de pè a te vin fè konsta a epi etabli kontak avèk ponp finèb lan pou yo te leve kò prezidan an. Sa se youn nan rapò ki nan men direktè jeneral polis lan, e li pa pale de sa ditou, li pa bay ankenn enfòmasyon sou sa. Kounye la genyen lòt responsab nan kesyon sekirite ki te la sou plas, ki yo menm fè rapò tou, toujou nan dat 8 jiyè a, e rapò ki nan men siperyè yerachik yo, e ki voye kopi, byen antandi, bay siperyè ki pi wo yo. Kote li di sa avèk doulè, l ap anonse sa k pase nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè a, li te ka zòn 1 è edmi konsa, nan rezidans prive prezidan an ki chita nan Pèleren 5, e kote te genyen yon atak avèk anpil vyolans ki fèt, yon kòmando endividi ki te ame jouk nan dan, e kòm yo te pi plis pase nou antanke efektif, e yo te gen plis resous materyèl, sa vle di yo te pi byen ame pase nou menm pa rapò ak ajan sekirite pa nou yo ki te sou plas, ebyen yo fini pa antre nan rezidans prezidan an, e jiskaske prezidan an pèdi lavi l, donk yo menm yo pa t nan posibilite pou te riposte. E selon enfòmasyon ofisye ki te la e te bay, yo bay tout detay ke ou konprann ke nou p ap kapab bay la. E zak sa se yon kòmando etranje ki te pale anglè ak espanyòl ki te vini e fè l, e kote yo te antre e nan lakou e kay prezidan, epi apre sa yo antre anndan, men avan yo te tire gwo kout zam otomatik ke tout moun te ka tande pandan pli de 10 minit anvan yo te antre nan kay la. E li site non l, bay detay konsènan ajan ki te la an premye, ki deplase, ki ale lè l tande premye kout zam nan. E lè l wè de mouvman ki pa nòmal ki t ap fèt nan paraj bò kote gerit e kay prezidan kote ajan CIMO yo ye. E lè l al chèche pou l gen plis enfòmasyon, ebyen pou l te wè sa k ap pase ozarebò pòs fiks CIMO a, ebyen ajan sa a yo tou met men sou li, e piske l te poukont li, lè l tande bri a l soti, yo menote l ansanm avèk lòt ajan CIMO yo, e yo dezame l, e kote ke l pa t kapab fè anyen. Yo te di l si l pa remèt zam nan, e y ap vide l atè. Kòm li te sèl poukont li devan kòwòt ekip sa, li oblije obtanpere e, daprè sa l di nan rapò l, kriminèl ame yo, yo dezame l, yo menote l bò kote ajan CIMO yo ki te deja menote, sa se ozalantou de gerit ki pou antre nan kay la. E bon, li di ke asayan yo, apre sa, lè yo fin fè zak yo a, yo ale avèk tout zam yo, e zam ni li menm, ni yon lòt ki te de sèvis ki se yon Galil. E li di ke li mande pou gon ankèt ki pou louvri ajan sa, rapidman pou konnen sa k te pase a. Lòt ajan ki fè, ki te la, ki fè rapò, nou te gen plizyè rapò ki fèt, gen youn, sa yo se te 8 jiyè, gen youn ki fèt 7 jiyè a menm, ki di li kouri pou l atire atansyon kòmandan 4 la sou sa k pase yo nan lannuit lan, e kote ansanm avèk lòt ajan yo, yo te nan rezidans prive prezidan an, pou yo te asire kar sèvis yo, jan yo konn abitye fè l. Bò zòn 1 è 35 konsa di maten, ebyen nou tande 2 gwo zam ki t ap tire, 2 zam trè pwisan, e nou tande yon vwa tou k ap pale nan wo-parlè ki di se DEA ak US Army ki debake la. DEA ak US Army. E nou te riposte nan premye tan e pou n te ka repouse yo. Men fas ak pwisans zam pa yo a, nou oblije fè bak paske endividi sa yo, yo vin lanse grenad nan lakou a anvan yo antre nan lakou rezidans prezidan an, e pandan ke yo te sèvi avèk kout zam san rete. Mwen rele SOS, mwen mande ranfò, men ranfò yo pa t kapab rive, paske sanble tout wout lan te genyen difikilte, daprè sa l rive ak konklizyon. Fas ak pwisans zam yo, endividi sa yo, e apre nou menm nou fin epwize minisyon ke n te genyen an, nou pa t kapab fè ankenn anyen ankò, se chache n chache chape poul nou e n kouri n al kache dèyè rezidans lan. E ajan inite sa a, e yo pa t gen aksè nan kay la. Alò, sa pa nòmal non, paske sitou ajan sa yo te sipoze gen aksè nan kay la. E yo pa t gen aksè nan kay la, e yo te rete deyò. E etandone misyon yo, yo te ka sipoze antre nan kay la e wè kijan yo te kapab sove prezidan si te gen yon sòti, yo te kapab pete yon fenèt, yon bagay konsa. Answit, nou te tande yon vwa ki t ap di ke pèsonn moun pa soti. Se lè operasyon fini. Epi apre kèk tan, lè nou menm nou fin tande sa, e lè nou menm nou retounen, apre nou te al kache, e lè n vini nou wè tout dega yo, nou wè tout sa ki te fèt yo, e tout moun konnen rezilta. Gen yon lòt rapò ki pote dat 9 jiyè ki genyen plis detay ladan l, avèk anpil enfòmasyon, konbyen moun ki te la, kiyès ki te la, ki zam yo te gen nan men yo, ki pòs yo te okipe, ki sa yo t ap fè jou swa, e kote gen youn ladan yo ki di li t ap fè wonn kay la jan l konn abitye fè l, e pase nan zòn, li bay tout lis machin ki te la e ak tout enfòmasyon detay, e li di kòm li abitye fè l lè l nan pòs, e l bay a ki lè yo te pran pòs, yo pran pòs depi nan maten, daprè sa l fè konnen, jou ki te 6 jiyè a, e yo te pran pòs nan baz sa ki se kay prezidan, e kote yo te kòmanse travay yo. Epi lè, jan l konn abitye fè l, yo te ap fè, ap fin gade plan an, epi kòmanse fè wotasyon, e pou se plizyè nan inite yo, tou lè 3 inite ki anchaje e pou siveye kay prezidan, n ap raple se USP, 4 tim, epi avèk USGPN, yo chak gen wòl yo, e nan sa ki konsène perimèt sekirite a, yo pale de VIP a, se konsa yo pale de li, e li rete lakay li pandan tout jounen an, li pa soti. Li resevwa yon vizit de 2 dirijan politik, ou konprann ke n p ap site non pati politik yo pou kounye la, ki vin rankontre avè l, e se li menm, VIP a, sa vle di Jovenel Moïse, ki otorize pou dirijan politik sa yo te vin kote l, ki ban nou otorizasyon pou lese pase pou yo antre nan kay la. Yo rive a 11 è 20 di maten, yo kite kay la a 1 è 16 nan laprèmidi. Apre sa, gen yon lòt vizit, e fwa sa, se yon dam. Men se madanm nan ki te otorize vizitez sa, daprè rapò a toujou. E depi ke ekip la te la ki anchaje sekirite prezidan nan jounen sa, antre nan espas lan, ebyen, yo fè travay yo jan konn abitye fè l. Yo fè ti vizit ozalantou, ale nan pakin nan, vire nan lakou rezidans lan ap gade si tout bagay nòmal. Epi jounen an pase, nou gentan nan aswè, epi l vin demen, 1 è di maten. E dat sa, e pandan ke gen ajan entèl entèl ke n p ap site, mwen desann nan pakin nan pou m fè yon tounen, pou m wè si tout bagay anfòm, epi m ale m chita sou volan youn nan machin yo, e l bay ki machin, e jan l konn abitye fè l, epi li mete li nan zòn ki pa tèlman lwen baryè a nan antre rezidans lan. 30 minit apre l fin fè sa, epi li gade nan mont li, li wè l 1 è 35, e dat sa li tande gwo rafal zam otomatik kòmanse ap tire. Letan pou l reyalize kisa k ap pase a, ebyen yo te deja anba atak e l te poukont li nan zòn kote l te ye a. Li di imedyatman li pran radyo l pou l eseye alète e pandan l ap eseye alète, kout zam yo genyen pwojektil k ap tonbe sou machin kote l ye a. E donk li kouri e li soti nan machin nan pa dèyè. E se te premye reyaksyon l. Epi li retire kò l nan machin nan epi li kouche atè, li ranpe vant plat, epi zam kontinye ap chante toujou, e li menm, l ap chèche yon jan pou l pwoteje tèt li, paske l te poukont li nan zòn kote l te ye a. Antretan, li di vit yo kontinye ap pran bal, e bal ap tire, e yon fwa ke li menm li te kouche plat atè, epi kote zam t ap tire san rete, mwen ranpe jiskaske m antre nan yon ti machin, e pou m pran abri ki te nan lakou a, e dat sa m te reyalize ke zam yo t ap soti nan tèt kay la, e nan, e paske gon mòn ki dèyè kay prezidan. Men yo t ap soti nan tèt kay la, sou mòn nan, men yo t ap soti tou nan antre e kay la. Sa di tout kay la te sènen. E kote mwen menm, m pa t kapab retire kò m, m pa t ka soti nan machin nan, e m pa t genyen ankenn zam, se yon pistolè sèlman m te genyen ki te sou mwen, m pa t kapab riposte avèk yo. Donk, mwen rete abrite dèyè ti machin nan pandan m ap eseye pou m jwenn, si m te ka jwenn yon sib pami yo, e non, m pa ka fè anyen, li te enposib, paske kat lòt machin ki te devan m yo te pi wo ke ti machin ke m te abrite m ladan l nan, anba l la. Sa te anpeche pou m te wè sa k t ap pase nan antre a, nan pa pòt ki pou mennen nan rezidans lan. Dat sa a, mwen twouve mwen nan yon ekstremite nan lakou a, e apati de la, e kote danje a t ap soti a, danje a prale kite nan zòn kote m te ye a, li prale nan lòt ekstremite lakou a. Alòske kout zam yo t ap soti nan sans lwès rezidans lan. E yo pa janm sispann tire toutotan nan pakin nan ke nan tèt kay lan, patikilyèman sou machin yo. E yo te plat kawotchou machin yo, machin yo, yo pa t ap ka kouri avèk yo, e yo kraze vit yo. Epi lè yon moman, e lè m gade, m wè, e kote m kache nan anba ti machin nan, yon gwoup mesye ki gen gwo zam, e yo antre nan pakin rezidans lan. Men, mwen prè, m pa ka wè yo, paske kote m te ye a, m te twò ba, e yo tire sitou sou machin ki te gen vit tente yo. E nan moman sa a, ebyen, sèl chwa m te genyen, se ale kache atè a, rale kò m, trennen kò m atè a nèt. E m pa t kapab wè tou nan nivo baryè a ki bay aksè a rezidans lan, paske kote m te ye a, l pa t estratejik. Gen 4 machin ke mwen wè ki antre, men se wou machin yo sèlman m wè k antre nan pakin nan, m pa ka wè, epi m wè pye moun yo ki desann, e yo vin depoze mesye sa yo yon bon valè, e yo t ap vini pi plis, e yo kòmanse ap tire sou machin yo, e epi apre sa yo fouye machin yo. Yo pa t kapab wè m kote ke m te ye a, men malerezman, kòm yo te anpil, e mwen menm pa t ka fè ankenn reyaksyon. Mwen te kapab tande y ap pale. Yo pale an espanyòl, men m pa konprann anyen. E yo pale an anglè. Li di li pa pale lang sa a. Donk, radyo kominikasyon yo tou t ap kominike. Mwen te kapab tande y ap pale e mwen pa t konprann lang espanyòl la, kisa yo t ap di antre yo. Epi apre yon sèten tan, yon bon bout tan, yo kòmanse deplase, e dat sa a mwen vin wè pye yo. Yo te anviwon 10 lè m konte pye yo, e ki te, e machin yo te vin depoze. E m te twouve mwen, e kote m ye a, mwen tande son yon dwòn ke yo te deplòtonnen. Malgre yo pa t regwoupe yo, e tir yo te kontinye ap fèt, epi yo t ap elwanye ale nan lòt direksyon ki te opoze a kote m te ye. Avèk prekosyon ke m te pran, mwen rive finalman, m kite pozisyon m nan, e se konsa m al rejwenn baryè antre kay la. E vizib, li te vizib, te gen yon pakèt dega ki te gentan fèt, e gen 5 nan ajan youn nan inite yo, yo te maltrete, yo retire zam nan men yo, yo te dezame yo, e yo te pran vòlè bagay ki te sou yo tou, e yo te mare yo ak menòt plastik. E mwen rive lage yo, epi apre sa, nou te ale nan rezidans lan. E nan moman nou rive a, gen sèten ajan nan ekip sekirite e madanm nan e ki te rive, e yo menm, yo te antre andedan, e se yo menm tou ki pral mennen madanm nan lopital. Malerezman, nou ta pral konstate kadav kò prezidan an ki pa t ka bouje, li te gentan mouri. E madanm nan, responsab sekirite l, e yo bay non, e te pran tout mezi nesesè pou l te kapab transpòte l durjans nan lopital. Apre sa, nou te rete andedan pou pifò nan nou, ajan sa yo, e san ke nou pa t gen zam paske te dezame n, annatandan, e te gen swivi otorite ki konsène yo. Li te 10 è di maten lè ke premye otorite lajistis yo te rive avèk yon èd de kan prezidan an, e kote yo te fè konsta legal e yo te òdone pou leve kadav kò prezidan an. Kadav kò prezidan yo pral leve l a 5 è 45 nan apremidi. Nou menm ajan yo, nou pral kite zòn nan sou lòd chèf ki te òdone nou pou n fè sa, e daprè sa l fè konnen, piske yo mete kay la sou sele, daprè sa jij de pè komin Petyonvil la te di, ebyen tout inite ki te la yo, tout moun te deplase. Daprè sa l di, li konn wè bagay, men nan karyè l se pou la premyè fwa li fè fas ak yon sitiyasyon konsa, pou genyen yon vip ke yo sipoze pwoteje lavi l e yo te nan enposibilite pou yo te reyaji, piske atak la te masiv, atak la se te yon sipriz e yo te pran tout mezi pou yo te kapab fè atak la. Donk li voye tou lis zam yo sezi yo, plizyè fizi Galil, 1, 2, 3, 4, 5, fizi M14, Galil ankò, sa fè 5, 6, 7, yon T65. Yo pran Taurus, yo pran yon lòk, yon lòt Taurus ankò, yon fizi Galil, li bay tout nimewo yo, tout detay yo. E donk, vwala, li di lòt ajan yo kapab konfime tout sa l di yo. Men ki rapò ki nan men otorite yo depi nan dat 7, 8 ak 9 jiyè e yo pa janm fè ankenn, ankenn alizyon ak rapò sa yo. Fòk nou di genyen lòt enfòmasyon tou ki la pi lontan ke gras a sous nou kapab fè konfyans Radyo Kiskeya nan kad ankèt li rive jwenn, pa egzanp, de rapò de gwo responsab nan sekirite te fè pou te atire atansyon e depi menm lè prezidan pral enstale pou di ke li pa ka rete nan kay sa a. E sous nou an, nou pale avè l e ki ban nou plizyè done, fè konnen li kwè faktè kay la jwe nan sa k pase a. E nan te gen de evènman ki te pase nan zòn nan gen anviwon 3 zan. Te gen rapò ki di fòk yo pran ou pran de mezi drastik pou pwoteje kay la, paske gon bidonvil sou tèt li, li nan ravin anba, li plen vwazinay, enposib pou garanti sekirite kay sa jan li ye a. Oubyen yo ta fè de amenajman espesyal, oubyen pou prezidan ta soti nan kay la. Menm gen kesyon afè de kamera depi plizyè mwa ki defektye, pa janm gen ankenn mezi.